Bèl natirèl cheri, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, m ap di nou mèsi e m ap remèsye Bondye nan syèl la ki ba nou fòs ak kouraj pou nou delivre pitit li sou latè. Bèl natirèl, m p ap sispann remèsye w. Maten an, men sa m jwenn nan remèd ou pote pou mwen. Pou yon maladi yo di m genyen ki rele toumòl, Bondye. Yo di m depi m pa pran prekosyon a maladi sa, l ap vire an kansè sou mwen. Bèl natirèl, yo ban m kontak ou cheri, m pa regrèt e m ap kontinye pataje l pou tout moun ka jwenn videyo a, pou jwenn plis kliyan. Men ni bèl natirèl, jodi a gras a ou, ak Bondye, gras a Bondye nan syèl la avè w, men m ap pote yon bebe. M gen 3 zan, men m ta pral peye yon biyè pou m al Ayiti la, pou mil konbyen dola, prèske 2000 dola pou m al peye yon biyè pou m al Ayiti pou 2 mwa la yo ta pral achte pou mwen. Epi maten an m deside m al achte yon tès, epi men sa m jwenn. M di Bondye mèsi, epi m di nou mèsi. M mete chapo ba devan nou. Men sa m jwenn. Men ni mezanmi nan bèl natirèl, nou p ap regrèt, nou p ap regrèt.